Nan politik, menm jan ak anpil lòt domèn, gen desizyon ki pran tan pou vini. Gen pwomès ki mande gwo reflechi avan yo reyalize. Pandan 22 mwa kanpay, kandida Jovenel Moïse te pwomèt si l rive eli, pou l fè Dichiti soti nan ran senkyèm seksyon kominal Pestel pou l pase nan ran komin. 4 lane aprè, Prezidan Jovenel Moïse retounen nan Dichiti pou onore pwomès sila samdi 27 fevriye 2021 an. Annatandan arete a soti ofisyèlman, chèf leta a pwofite pasaj li nan depatman Grandans lan pou di popilasyon an yon pawòl li t ap tann depi twò lontan. Mèsi paske lè m te vin la a, se pa t prezidan ki te vin la a. Se yon kandida ki te vini, m te vin mande nou vòt nou. E m te pran angajman avèk nou, paske gon bagay nou te mande m, m te pran angajman avèk nou sou li. Katran e kèlke jou apre, mwen vin devan nou, m vin ban nou repons a angajman sa ke m te pran devan nou. Dichiti jodi a se desizyon m pran apre Bondye ke l komin. Apre anviwon 178 lane depi li te seksyon kominal sou Pestel, Dichiti jounen jodi a pase nan ran komin. Yon mannyè pou pèmèt moun k ap viv nan pòt antre depatman Grandans lan benefisye tout sèvis epi jwi tout dwa ki mache ak ran li jodi a. Nan okazyon gwo anons sila, Prezidan Jovenel Moïse pase enstriksyon a tout enstans konsène yo pou jwe wòl yo kòmsadwa nan mete sou pye nouvo komin sila, depi soti nan delimitasyon pou rive nan plase tout biwo ak sèvis popilasyon an bezwen pou l fonksyone. Teknisyen ki la pou sa, CNIGS, Delivery Unit ki nan palè a. Prese prese, jodi a samdi, di semèn lendi k ap vini an, ant lendi e vandredi, m pa nan samdi pwochen non, pou ekip teknik sa a, li ka chita avèk sosyete sivil Dichiti a. Sa m ap mande Kazèk la k sot pale la a, Azèk la, rapidman monte yon komite avèk notab nan komin nan, paske nou gentan konnen m mèt di komin nan deja. Sa vle di kounye a se rès la, se nan men nou li ye. Kounye a prese prese pou delimitasyon an fin fèt, mwen menm pou l rive jwenn mwen, pou m pase l an konsèy dè minis. Yon nouvo komin, se yon bebe ki fenk fèt, l ap pran ti tan avan l leve mache. Men, sa k te la avan yo te pase nan menm etap yo. Menm jan l ap fè l nan anpil komin nan peyi a, Ekselans Jovenel Moïse mande popilasyon an pou kòmanse met tèt yo ansanm pou jwenn teren pou konstriksyon santral elektrik Dichiti a, ki pral pèmèt yo benefisye avantaj kouran 24 sou 24 la. Aprè desizyon politik sila, chèf leta a detèmine pou akonpanye moun Dichiti yon fason pou yo rive jwenn pa yo nan ti rès la. Paske ti rès la se pou pèp la e l ap kontinye konsa jiska 7 fevriye 2022.